Kèt mesye m gen yon ti mennaj mwen m ap rele l m pa janm ka jwenn ti mennaj la. Genlè se blòf l ap ban mwen wi Jezi. E m te vrèman damou. Humm Jezi papa. Gad kijan m gentan pèdi tèt mwen pou ti gason Senyè. M vrèman renmen ti mennaj mwen wi. M pa konprann ou menm nan kay la non. M pa konprann ou menm nan kay la. M tande w ap pale de pawòl mennaj mennaj. Si e manman m pou m rele pou m di sa pou ou, m ap di l wi. Pase m wè ou prèske pèdi tèt ou nan sèl pawòl m tande w ap pale. Sa vle di sa? Cheri m damou. Kiyès ou damou kon a se? On ti mennaj mwen genyen. Antoulèka sè ou konn sa k rive? Mwen p ap bat pou vin gate, pou vin bay vagabon vin pale mal de fanmi an ok. Kijan vakabon pale mal de fanmi an? M pa gen laj pou m renmen. Ou pa ka gentan ap pèdi tèt ou nan zanmi zanmi. Men m pa gen laj pou m renmen cheri, m gen laj pou m renmen. Ou tande, mwen, antouka fò m di w byen. M gen laj pou m renmen. Mwen menm, ou wè mwen menm, devan sa a, ay ba yo konnen, devan sa a, m p ap kite okenn vagabon vin gaspiye sèm la pou l ale. Epi sè, fò m di w byen, cheri, m ap fè yon sòti. Ou gentan fè kè m kase wi. Non, ou pa bezwen, kè w pa bezwen sote. Sa e pou vagabon an kè l sipoze kase, men pou ou menm, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, e sè m ou ye. Si m vini, m jwenn pou m voye lakwa ale. Kay vagabon an l prale, li pa ka al lakay ou. Èske ou konprann? M pa vle, tande sè. Se vle m pa vle kòmsi demen si Dye vle pou yon bagay mal rive, jis pou manman m al ban m chay bwote. Paske nou de ak nan kay la, ou konprann sa m vle di w? M konprann. Ayy di Tati ret lòt bò a la, menm Tati tou pral kont mwen. Pase vagabon isi, vagabon nan peyi sa yo pa bon moun yo ye non. E mwen k pou di w yo. Pase m zanmi yo, m konn tout jan de moun yo ye. M vrèman renmen. Èske w konprann? M konprann tout sa w di, men m vrèman renmen. Ebyen oke sè, m ap sòti, m ap deplase, m ap kite w la. Poze w, poze san w pa bay tèt ou pwoblèm pou vagabon, oke? Ebyen oke. Ebyen dakò. Mèsi. Mila, widòk. E manmi te rele? Wi, l te rele wi. Ebyen oke. Sè, Dakò cheri. m deyò, m pral kay matant, tande? Oke. Dakò. Hey! Oh, gade gason, gade koze mesye, gade gason. Adje, adje fanmi. Bon, ou konnen matant m pa ka la. Bon, kèlke jou nou pa wè. Ou konnen m pa ka la pou m pa pase wè w matant. Adje, ou konnen, m nan vye kay la mwen sèl an wi, m byen chonje nou la. Wi timoun, gade jan y grandi, gade yon sèl pyès gason. Ou konnen matant, bon e ou k leve nou la tou pitit. Adje, e sa k rete. Men matant m p ap rete, men m gon zanmi m k ap pase lè la, sa k fè m ap pran yon ti tan la, ou konprann? Ok, ok, ok. Pase li ap vin nan sipòt la, fò li ta ka yon moun matant pase. Ay di m tou di w sa. Ay misye rele m di li gon kote l prale, tann li la, li te gon bagay nan men l, li ap vin prete. Sa vle di l ap fè yon sòti? Wi, l ap vin prete, sa fè m tou mache avè l pou li matant, ou konprann? Ay! Non, ou pa bezwen pè matant. Ah, ok, ok, ok. Ou pa bezwen pè matant. Ou konnen, ou konnen, konnen, bagay sa yo. Wi. Adje. Ah, e zanmi m nan matant. Ah, ok, ban m ouvè pou li. Wi, matant. Mezanmi! Oh, kòman w ye la, gason m? Mezanmi! Eh, ou konn sa? Tèt chaje. Kolòn, kolòn, m ap tann ou lontan. Oh, m ap tann ou lontan. Mezanmi! E gon bagay la, wi, men. Adje. E kòm sa, Edel te vin la, kòm si w te konnen ou sou la. Samy. Wi, m ap tou ba ou. Papa. Oh. Samy. Samy, oh. Anben, nou pral ansanm. M te di, te di m ap rive avan. Anben, pa gen pwoblèm. Matant, m tou pare. M pa gen pwoblèm, non. Pa gen pwoblèm. Matant, yon lòt fwa, matant. Pa gen pwoblèm, men. Mwen, matant. Ok, ok, ok. Mwen, sè m. Li konn bagay, li tande se de yon jenòm, kòmsi tèt li pati, l ap plede ba. Matant fò fon pale avèk sè m. Non, m ap pale ansanm ak li. Ebyen oke, paske si e pou sa manman m ap pèdi, jan m tande tèt li pèdi nèt li di m wi. M ap pale ansanm ak li. Ebyen oke matant fon pase lakay. Dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m pa rete non matant. M pa gen anyen pou m ba w non gason an. Dakò matant. Ebyen oke, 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 oke gason. Men mon chéri. Ya antre. Oh bébé. E pa m pa janm tande w. Mwen la manmi, mwen la. Ah, tèt chaje. Cheri, ou konnen m antre, m gen yon zanmi avèk mwen la, si m ka fè, li posib fè l antre. Ya fè l antre. Wi se tann m tap tann ou non pase mwen w plis konn kay la pase m w plis konn kay la pase m monchè pa gen pwoblèm ale non moutre m mennaj la non. Oh frè m wi. Mwen misye gen lontan nou byen. M pa janm konn sa non. Men ou pa janm di si w gen yon sè ki Banm di w bò zanmi. Men gran frè m, ou ka pale. Tande, m ap di w byen. Èske lè m konn al lakay ou, janm konn wè m ap anvizaje ti sè w la? Non, sa ka rive, men jis konnen lari a anpil, sa ka rive m ap mache. Zanmi pa m, ou konn sa k rive mèt la? Ou wè sa, se li manman m kite nan men m la, mwen avè l, nou de ak nan kay la. Mwen m pa janm konnen, m tande lè li gen yon moun l ap plede bay tèt li pwoblèm pou li, kounye a se ou menm ki se, epi vwala ke w se zanmi m. Bon, w ap eskize m, nou se bon zanmi, se pa sè w m te ka vin konseye, ou konprann? Men, sa erè a gentan fèt, sa gentan fèt, e pa gen erè k fèt, pa defèt. Epi sa deja fèt deja, m pa kwè sa ka retounen. Toulèka sè, ou konn sa k rive? Sa k rive a sèlman, m pa gen anyen m ap responsab. Ok? Nenpòt sa k ta rive, m pa responsab anyen. Men si w konn yon bagay. E jis m ap rele manman m, m ap rele manman m tou pou m jis pale avè l. Misye se zanmi m li ye. Dayè m wè gen nèg kòmsi, paske yon nèg se zanmi li mennaj sè l oubyen li avèk yon sè l kèlkonk jan l te ye a, li menm li ka chwazi fè nenpòt bagay, fè vyolans, fè yon seri de bagay. Men, franchman sa fè m mal. Se kè m k ap rache la, lefètke pou m wè misye se zanmi m, poutan li avèk sè m. Men èske w konn yon bagay de li? M pa wè sa anyen. Jiskaprezan, ke m te konnen, ke m pa t konnen, sa ret pèsonèl avè m. Oke? Paske mwen m pa kwè tout moun, m pa kwè tout moun paske. M ka ba w yon ti chans, silvouplè? M ap tann ou. Bon, nou byen lontan, pa vre? Nou byen lontan. Men, m pa t janm, ou pa t janm montre m kay ou. M ka konprann ou pa t montre w kay mwen. Se pa t fòt mwen. Ou pa t janm gen tan, men dèfwa lè m di w, a pa kounya lè w gen mennaj ki pou fè w vin nan kay la ou konnen. Ou konprann sa m vle di w? Men m pa wè sa pa yon pwoblèm. Jis n ap, nou te deja bon, de bon zanmi. Nou t ap viv tankou frè, men kounye a n ap vin tou. Ebyen bas, ok. N ap toujou rete de bon zanmi. Ou konprann? Pa ka gen trayizon. Sè, Ayiti, kounye a la, m gen dwa ap kouri pou lapli. M tonbe nan yon gran rivyè, ok. Jis, m panse sa l ap bon anpil pou jèn yo. Pa egzanp, lè yo gen yon zanmi yo, konprann ki vin, petèt yo pa t atann sa epi ki vin avèk yon sè yo pou yo pa bay tèt yo pwoblèm, pou yo panse se lavi k fini. Non. Petèt moun sa ki zanmi w lan gen dwa panse petèt lè n t ap leve, ou te ka piti, gen kèk ti bagay ou te konn fè. Men, m panse pi devan w ka chanje. Ou konprann sa m vle di w? Manman w te voye w lekòl, ou aprann epi tou. Sa ka rive ou pa t tèmine oubyen ou pa t rive yon nivo plizoumwen, petèt ou pa t pran yon bagay de mesye ou te pa menm panse. Tout moun gon jan ou ka viv. Ou konprann? Paske tout moun ka aprann yon bagay. Gen moun ki pou aprann mason, gen moun ki pou aprann lòt bagay toujou. Epi gen moun ki pou enjenyè, gen pou avoka, gen pou tout sòs de bagay. Sa vle di tout moun gon bagay yo ka itil nan lavi. Ok, pa repouse. Dèfwa moun sa ou wè ki petèt ou panse ki gran oryan petèt kèlkonk, li menm moun sa li gen dwa chaje fanm, li gen dwa vin la li pran yon ti sò epi li lage pitit epi aprè li vire do l ale. Ou konprann? Sa vle di m panse m pa pral fè bagay ki dwòl, zanmi m, ou pa t ap di yon mo. Bon, mwen sa m te ka di, jan m te di gentan di w li an. Nou deja de bon zanmi, kounye a n ap plis doub paske mwen vrèman renmen Renmen mennaj mwen paske m pa kwè nou pral lache l, n ap rete konsa. Sa vrèman.